Kòman pou yo pa pirate kont Facebook ou. Alò jodi a se videyo sa m pote pou ou. M konnen gen moun ki pito kite a mennaj yo pase yo ba mennaj yo kont Facebook. Tèlman vi prive yo sou Facebook. Ebyen jodi a m pral montre w kòman w kapab sekirize kont Facebook ou a byen fasil. Men se jis aprè sa. Salut tout moun, byenveni sou chanèl Konsa VTech la si w ta nouvo, e si w ta nouvo tou n ap mande w pou abòne. Kòm deja di n deja nan videyo jodi a m pral montre w kòman pou yo pa pirate kont Facebook ou. Jis avan n kòmanse, n ap pwofite okazyon sa pou nou remèsye chak grenn moun ki deja abòne avèk chanèl lan, e ou menm ki potko fè sa, n ap mande w fè sa kounya. Ou fin fè sa? Ebyen ale pou n fè sa nou prale sou Facebook. M pa konn ki Facebook ou gen an men m gen lòt, m gen Facebook ki vini avèk telefòn nan. Menm si w te gen Facebook Lite lan, ou kapab toujou use li. Men m ap klike sou Facebook pa m nan la. Sorry. Ok, m ap klike sou Facebook pa m nan la. L ap vin parèt konsa. N ap klike sou foto pwofil nou adwat la. E pa sa agoch la non, adwat la. Agoch la kòmsi sa se pou foto pwofil ou. Men nou pa pral sou pwofil, nou prale nan zòn paramèt la. Klike sou sa adwat la. L ap vin parèt konsa. Gen k ap gen plizyè, men pa m nan parèt konsa. De tout fason, nou prale nan paramèt. Ou prale nan paramèt la. Epi l ap vin parèt konsa. Kounye a lè l vin parèt konsa, w ap desann anba. Lè w parèt anba, w ap wè sa se tout opsyon ki genyen yo. W ap desann anba nèt. Nan sa anba nèt, w ap klike sou générateur de code. W ap klike sou li la. L ap vin parèt konsa. Kòm mwen menm, m te deja aktive pa m nan, chak 60 segond, w ap wè gen yon nouvèl kòd ki monte. Kòm kounye a ou wè ki kòd ki sou li, se 809 470. W ap wè chak 60 segond gen yon nouvo kòd k ap monte. E kòd sa k ap monte a, sa se si w ap antre sou bay ou a, se li w ap use. Men pa egzanp, si pou moun ta pirate kont ou an, fòk li ta gen aksè avèk kòd 6 chif k ap monte sou telefòn ou an chak 60 segond la. Pa egzanp, kounye a la, ou wè kòd sa parèt sou li la. Aprè sa, w ap wè kòd la chanje nòmalman sou li. Sa se pou moun ta pirate kont ou an, fòk li ta gen aksè avèk kòd 6 chif la, ou pral wè l chanje la. Wè la, li gentan chanje. Ebyen se la m met fen nan videyo a, n ap di mèsi dèske w te gad videyo a jiska lafen. Pa bliye abòne avèk chanèl lan pou nou silvouplè, like videyo a, kite yon kòmantè pou nou nan seksyon kòmantè a. Ou mèt mande m nenpòt videyo pou m fè pou nou, m ap fè l pou nou. Bye bye, à la prochaine pou yon lòt videyo.